Kyèt, mesye! Jan bagay la ye la a, nou pran nan meli-melo, nou pran nan konplo. Jan m ap gade la, kit vòlè, kit politisyen, kit nèg a zam, yo tout gen yon sèl mèt, tout ap travay pou yon sèl patwon, yo tout gen yon sèl bòs. Ayisyen mele. Antouka Francky, pale pou yo. On ti pwezi, on ti pwezi pou m esplike w fanmi zanmi ke pou Ayisyen tout kondisyon reyini pou n mouri. Boujwa yo pa fè rimè jan yo te di li, e nèg a sapat yo fè l jan blan mande li. Ansyen esklav yo te ini pou libere peyi a, men malpwòpte kounye a yo ini pou livre peyi a. Nou sezi wè ti nèg kounye a tèt yo pi mal pase kalbas koz yo ranpli ak kaka. Pou ti monnen, yo fè plizyè gwoup pou vann peyi a. Pou Ayiti n gen viv ansanm ak gouvènman kaka, san n pa bliye ti abi ak twaka pèp li a. Viv ansanm fè mò mete dife teritwa pèdi, kay vwazen fè mò kidnapin teritwa pèdi. Nèg yo pa epanye ti bebe e menm fanm ansent mezanmi. Latwoublay strès tout kote, antouka Jezi, si w pa di yon mo, si w pa di yon mo, tout Ayisyen ap mouri. Francky Ledizè, pòtpawòl jenès la.